tande nouvèl sa, Ameriken bay 17 milyon dola, 400 mawozo? Oh non, pa fè sa monchè, detwonpe w. Devan pòt tounen dèyè kay vre. Etazini pa Lafrans non ti konpè. Tande sa k pral pase nan baz 400 mawozo. Medam, matmwazèl e mesye, nan videyo sa, ou pral jwenn tout detay. E ou pral konnen tou, lè yo kidnape yon Ameriken nan nenpòt peyi nan mond lan, kòman gouvèneman an reyaji fas ak sitiyasyon sa. Gen anpil verite ou pral konnen, ou mèt rete la. Ou kwè se zen dan la repiblik? Humm! Èske w konnen se te premye minis Ariel Henry ki rele Luis Abinader? Humm! Lè l rele Luis Abinader, li di l, ou konnen m pa t dakò a sa Claude Joseph te di a? Dayè, ou te mande pou kominote entènasyonal la ede Ayiti, m byen kontan e m vle sa tou. Frèzesè byeneme, ou pa bezwen fè kout sann ou, gen anpil koze ou pral konnen, ou mèt rete la. Nouvo anbasadè nan peyi Dayiti a, Kenneth, mete chapo ba devan Ayiti ak tout politisyen. Li di li menm, yo voye l pa bò isit la, li pa vin foure bouch nan zafè moun. Si yo pa envite l, li pap antre. Chapo ba pou peyi Dayiti. Bon, talè ou pral tande, o wi se li ki te fè pran desizyon. Li pa dakò moun akize l. Bon, sa k pase ki fè anbasadè a pridan konsa? Medam, matmwazèl e mesye gen koze pou konnen, m pral eksplike w. Nouvo komisè gouvèneman an mete deyò yon nòt e egzije lapolis pou l degaje l, chèche, idantifye tout kote moun ap achte gaz sere ap vann. E, medam, matmwazèl e mesye, rapidman, nouvo enspektè jeneral lapolis la pral mete an gad tout polisye li wè k ak inifòm sou yo k ap poste anba ponp ap achte gaz. Jan ti pwovèb kreyòl la di, A pa moun yo soti pou fè wont sèvi kòlè. Se sou pawòl sa m ap di w byenvini. Pandan m ap envite w rale chèz ou chita, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire, san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont e kont sa ki se te Madanm nan anndan tandike cheve i deyò. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante repons lan se lafimen. Dife a limen anndan e tandike lafimen an gentan pran lari. Mèsi. Ann pati krik krak pou nouvo kont ke nou genyen mèdam matmwazèl e mesye. Fòk ou leve wòb mwen pou w wè bote m. Fòk ou leve wòb mwen pou wè bote m. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Hum! Frè e sè byeneme, talè, konprann byen, pou dat ou Ozetazini Damerik, pou dat w ap swiv kòman Ameriken reyaji, Atò, ou janm tande yo nan negosye ansanm avèk bandi? Ou janm tande yo nan kòlkòl ak teyoris? Non, jamè sa pa konn fèt. Pou dat yo ap kidnape ameriken, èske w konn tande gon kòb yo konn voye bay pou libere moun yo? Non, sa pa konn fèt. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen, gen bagay pou baz 400 mawozo. E Souvan lè yo kidnape moun sa yo, ameriken tèlman pran tan pou l byen prepare l, lè yo konn deside vin fè operasyon pou libere moun nan, souvan moun sa yo konn mouri, yo pa soti vivan. Donk, e n raple nou dènyeman la a, administrasyon Biden nan te deklare, pou vin chèche 17 resòtisan sa yo, tout opsyon posib. Raple w sa. Kisa k ap kwit pou baz 400 Mawozo? Se kesyon sa nan moman anpil moun ap poze tèt yo. Konprann byen, Ameriken nan pwen nasyon flannen konsa sou latè, woo, pa gon kontinan w pase pou w pa jwenn yon Ameriken. Pou m byen di w, pa gen peyi tou pa pase pou w pa jwenn yon Ameriken kanmenm te pase la oubyen li rete oubyen l ap flannen. E defwa, peyi l la konn mete a malèt sou peyi sa, men malgre sa, li leve l ale kanmenm, paske konsèy pa lalwa, yo ka toujou bay konsèy la, di yo fè pridans, men yo menm, yo te gen zafè yo pou yo ale jere, yo ap pase yo ale kanmenm. Donk, lè bawon plèn nan depoze lapat sou 17 misyonè sa yo, moun yo fè, Eeh! Humm! Gon priyè k resite tèt anba nan dèyè mesye yo. Sa k ap pase konsa? Hey! E raple nou gen 16 ameriken, yon kanadyen, e pami moun sa yo gen 5 timoun, sa ki pi piti a genyen sèlman 8 mwa. Medam, matmwazèl e mesye, mesye yo genlè kòmanse jwe ak lonbraj yo. E la maryay tèlman bèl pou yo, yo mande yon total de 17 milyon de dola pou libere moun sa yo. Kounya la a, nan ka sa a, kòman ameriken pral reyaji? Medam, matmwazèl e mesye, anpil fwa, lè yo kidnape yon ameriken, li konn mouri. Dèfwa tou, se nan operasyon, Lè yo vin pran kò a, yo konn tou pase sou baz la tou. Ou konn wè lè yo pase bouldozè, yo tou fini ansanm ak li. Donk, nan dosye kidnapin, politik Lèzetazini an vrèman vrèman diferan ak divès lòt peyi, zafè peye kòb pou libere otaj, retire sa nan tèt ou. Retire sa nan kran ou. Anlve sa! Ameriken pap peye lajan. Oke! Pwen boul. Pran lajan pou anrichi yon gwoup ame, se mwayen ou bay gwoup rebèl sa a pou li vin pi fò toujou. E nou kapab wè sa k ap pase nan peyi Dayiti. Atò, pou Biden ta leve yon maten, pou l kòmanse l di 1 milyon dola, 2 milyon dola, 3 milyon dola, 4 milyon dola, epi bawon plèn nan di gade Biden, Ameriken fèt pou depanse, konte 5 milyon dola, 6 milyon dola, wakaka ti grenn, kale zonyon w tann sòs. Donk, medam, matmwazèl e mesye, Bagay la tap tèlman bèl, bras la tap tèlman anpil nan men baz la, nèg yo tap tou milyonè, sa w wè. Donk, yo menm sa yo konn fè, se kout bal yo konn pete pou libere moun yo pran nan kidnapin. E nou raple nou, sou gouvèneman Obama, li te raboure Lafrans, li te tape Lafrans sou do men, Akoz te genyen yon jenòm ki te rele David Ernst yo te kidnape nan peyi Siri, Lafrans te peye kòb pou libere jenn gason sa. Hum! Eske n raple nou? Konprann byen wi. Peyi Siri wi. Gran peyi ki gen gwo lame wi. Nou menm nou pa gen anyen ditou non. Nou pa gen ni lame ni lapolis. Bon, sa ki la yo m pa konn ki non n ap ba yo bon. Le lapolis wi je se pa. Nou konprann. Si tout gran peyi sa yo kanpe yo di gade non bal n ap mete, bal n ap pete pa gen lajan k ap bay. Bon, rete la m gen plis detay pou ou. Si n ap pran pa egzanp an 2020, hum, peyi Nijè, ebyen yo kidnape Philip Walton ki se yon ameriken. Lè yo fin kidnape misye, hum, nèg yo mande yon gwo fòt sòm dajan pou libere sitwayen sa. Kòm politik Lèzetazini a pa rantre nan koze negosye ak teyoris, e se 2 peyi ki vote lwa sou anti-teyoris, Etazini ak Wayòm Ini, ebyen, yo pa pase ni 2 ni pa 3 chemen, se bal yo ap met nan mouda w ti gason, on bagay ki osi senp. Donk, medam, matmwazèl e mesye, nan dat ki te 31 oktòb la, lame ameriken dedouble, sa w tande a, lè sa a, se te prezidan Trump ki te o pouvwa, yo debake dèyè a, yo al libere sitwayen sa. Lè yo fin libere l, si n ap raple nou, Trump gade non se twite, l ap bwè chanpay, pete bravo lame, yo libere, yo kraze yon gwoup teyoris. Osi senp ke sa. Se nasyon k pa nan rans. La, ti jenonm sa te soti vivan. Ki sa k konn pase lè moun sa yo pa soti vivan? Bon m eksplike nou. Si n ap raple nou nan lane 2021, nan peyi Filipin, yon gwoup nèg sa yo fè, yo kidnape 2 ameriken. E 2 moun sa yo se te 2 misyonè, menm sa w wè e bawon plèn nan fè a frè e sè. Si n ap raple nou, nan lane 2001, Nan peyi Filipin, yo kidnape 2 ameriken. E 2 moun sa yo se te 2 misyonè, menm jan ou wè ti konpè a pran 17 misyonè. Ebyen frè e sè byeneme, gouvènman pral aranje li. Nan janvye 2022, yo pral voye 1000 sòlda ameriken nan peyi Filipin pou al rezoud pwoblèm sa, pou ti mesye yo pa janm fè derespektan sa ankò. Sa w tande a? Nèg yo fin aranje yo, yo debake nan peyi Filipin. Imajine w yo ale depi an janvye, or, operasyon an pral fèt jis nan mwa jwen. Ala nasyon gen pasyans papa! Hum! Donk, lè rezo gang sa ki te kidnape 2 ameriken misyonè sa yo, santi lame amerikèn nan ansanm avèk lame Filipin ap avanse sou yo, sa w tande a, Yo rale zam yo, yo brake kratap epi yo baww nan tèt youn nan ameriken yo. Se te 2 moun, yon fanm ak yon gason. E n ap raple nou dènyeman la a, bawon an fè yon deklarasyon, l di si yo pa ba l sa l bezwen an, yon bal nan tèt l ap ye. E konprann byen, lè mesye yo an Filipin santi ameriken ak lame Filipin ap mache sou yo, yo touye youn nan moun sa yo. Hum! Malgre yo touye frèzesè, ebyen, lame Filipin nan mete avèk 1000 sòlda ameriken sa yo, savonnen nèg yo, sabòte yo, blanchi yo, netwaye zòn nan klin! Gen youn ki soti vivan, fanm nan men l te blese grav men malerezman mesye a li menm li te deja mouri. Atò, w ap di m ameriken ap bay 17 milyon an toujou? M pa konn si leta ayisyen ap bay li men ameriken, politik la non. Dènye kouk pou touye koukou a medam matmwazèl e mesye, 16 janvye 2002 ebyen Gen yon jounalis ameriken ki rele Daniel Bill ki kite peyi l k ale nan peyi Pakistan. 23 me nan menm ane sa, sa w tande a, yon ekip pakistanè debake nan otèl kote misye te desann nan, yo kidnape ameriken sa. Humm nou pa mandem koze se mwen kap ba nou koze humm lè yo fin pran Daniel frèzesè mesye yo pral fè yon konferans pou laprès alepòk se te Bush ki te prezidan mesye yo pral mande Bush gade pitit gasonm pou nou libere Grenn sitwayen ameriken sa, grenn jounalis sa, ki se yon espyon ki vin espyone nou pa bò isit, ou gen pou libere tout pakistanè ke ou arete yo, e non sèlman sa tou, ou ap ba nou lajan. E la maryaj tèlman bèl pou mesye yo, yo mande gouvèneman ameriken an pou l vann gouvèneman pakistanè a F 16. Medam, matmwazèl e mesye, gade foto sa. W ap poze tèt ou kesyon, kisa ki F 16 la? F 16 la se yon avyon de konba tèt chaje bagay rèd! Frè e sè. Donk, avyon sa, li ka fè atak anlè kou atè, sou kote, dèyè do, nan mitan. Donk mesye sa yo se sa yo vle ameriken bay gouvènman yo a, libere prizonye ki lakay yo e non sèlman sa tou ba yo lajan. Bon, m pa menm bezwen ba w plis detay, ou deja konnen e politik Lèzetazini an li pa nan negosye ak teyoris. Yo touye men l ap fout ou bal nan dèyè w. Donk, 6 jou aprè frèzesè, devan kamera, yo pral rale jounalis sa, yo ap mete l epi Pakistanè yo ap demonte l pyès pa pyès. Yo touye jounalis la. Paske lè yo wè Ameriken se monte desann yo pap jwenn kòb, yo elimine l. Gen yon lòt jenòm ki rele Luc. Pandan l te vwayaje, ebyen yo kidnape l nan eta islamik. Donk, frè e sè byeneme, li se te yon fotojounalis Lèzetazini Damerik. Lè yo fin pran misye, yo di gouvèneman ameriken an, nou ba w 3 jou prese prese pou w ban nou tout sa nou bezwen. Lè sa a, se te nan lane 2014, e raple nou se te Barack Obama ki te prezidan. Ebyen, nan menm lane sa a, Barack Obama pral bay otorizasyon nan Pentagòn nan pou sòlda yo al sove jounalis la. 4 desanm 2014, nan menm lane a toujou frèzesè, yo bonbade yon rejyon. E sòlda yo di se la ke teyoris yo te wè yo bonbade. Donk lè yo fin bonbade frèzesè, kout bal mare. Yo pete bal jouk li jou. Donk, lè yo pral jwenn jounalis la, li te blese vrèman grav, anvan menm yo rive lopital avè l, li te deja mouri. Èske Ameriken konn nan negosye? Non. Gade Ayiti, gade Eta Islamik, gade Pakistan, etsetera. Èske Ayiti, wè sa m di w, gang yo pi byen ame pase sa? Non, fè respè w. Fè respè w, frè e sè byeneme. Humm! Antouka, mwen wè malè pou baz la wi. Mwen wè gwo malè nan baz la wi. Atò panse mesye ap jwenn kòb. Humm! Antouka, rete konekte paske sitiyasyon an konplike. M pa ka lage bagay la konsa men. Sa m wè pou baz la, Antwàn nan gonmye poko wè l. Donk, ou menm k ap viv Ozetazini Damerik, ou menm k ap swiv politik Lèzetazini, ou wè fas a sitiyasyon sa yo, kòman yo konn reyaji? Donk, anpil moun yo di w deja antèman baz sa a se pou katrè. Ret konekte n ap vin avèk plis detay toujou pou ou. Chay sot sou tèt, li tonbe sou zepòl. Jan ke n te anonse w, nouvo anbasadè ameriken nan peyi Dayiti, Kenneth Merten, fè gwo deklarasyon. Nou sonje ti konpè sa te la, l ale epi l tounen. Nan peyi Dayiti pa gen anyen k pèdi, tout bagay transfòme, menm moun transfòme. Retounen l retounen la, li tou fè konnen l ap mache sou 13 li, pou l pa pile 14 li. Zafè politik, zafè ayisyen sa pa gade l, li p ap foure bouch nan bagay konsa. Talè w tande yo vin antrave l, wi se li k t ap bay dikte etsetera. Li pa nan bagay konsa. Dayè, gouvènman peyi l la pale l pou l kite ayisyen jere pwoblèm kriz yo. Kite dirijan yo pase lòd fè sa yo vle. Si yo mande l on kout men, pa gen pwoblèm, l ap bay. Men, zafè pou l vini oubyen pou moun al pran l ap vin foure l nan sòs la, li pa nan bagay konsa, l pa vin jere bagay konsa. Donk, se lidè ayisyen yo ki pou degaje yo, pran responsabilite yo an men pou yo rezoud pwoblèm yo. M p ap foure bouch mwen nan bagay konsa. Bon, moun yo pridan wi de no jou frèzesè. M pa konn si nou wè sa. Medam, madmwazèl e mesye, ensolit nou pou jounen jodi a. A, sa y gen la? Poukisa l ap kriye konsa? A non, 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 pa fè sa monchè. An, an. Tande videyo a frèzesè. Non, ou pa bezwen kriye ma chérie. Reziye w bebe, reziye w. Yo te pale w, se pa tout nèg w ap ka manje lajan l pou w ale. Sa m t ap chache a nou jwenn li. Woy. Sa m t ap chache a nou jwenn li. Nou fout jwenn li. Pèp la rele ba yo bannann. Ba yo bannann. Men ba yo pale kon ya ba yo bannann. Y ap fè w marye. Non cheri. Ou ke rele ou la te, w ap met bag la nan dwèt ou kanmenm pa marye. Yo te di w piga w manje lajan l. Reziye w ma cheri, reziye w. Ou pa ka ap wouke konsa. Non. Mare senti w, lache kè w sere dan w ma sè. Pran bag la yo te di w pa manje lajan. Humm antouka sè m, malerezman, m p ap ka di anyen pou ou, m p ap ka fè anyen pou ou, reziye w ansanm avèk afè w. Lòt enfòmasyon ki trè enpòtan, medam, matmwazèl e mesye, se bagay ki rèd pou w wè gen 2 moun k ap viv nan yon kay. 2 moun sa k ap viv nan kay la, sa kontwò li ba yon pawòl, lòt la kontwò li ba yon lòt pawòl. E sa vrèman tris tou, lè w nan gouvèneman ansanm avèk yon moun, sa ba yon pawòl, sa ba yon lòt pawòl. Tankou dènyeman, nou sonje sa, e konseye prezidan yo t ap plede di yo wi prezidan pa vle tande. Men se kwa listwa? Kòman prezidan pa vle tande w la? Kite pòs la. Donk, yon chèf fin pran yon desizyon, Antre nou ankò n ap dekòde sa k kòde. C'est quoi l'histoire? Ebyen frè e sè byeneme, se sa k konn fè lòt nasyon pa gen respè pou nou. Nou gen pwoblèm antre nou, olye n chita pou n rezoud li, lòt la nan France 24, wi, e, m sezi wè, Depateman Deta, gouvèneman Biden nan di, patati patata. Wouch, sa tonbe jiskan Frans pou l di w deseni. Wouch, sa dwe, wi, nou se lidè. Yo ap siyen akò, yo ap ekri. Nad marinad yo youn p ap respekte sa yo ekri a. Pwen ba. Men c'est quoi l'histoire? Ekri, pete kouri, al pale nan gwo chèn televizyon. A kisa sa ap sèvi? Sa p ap itil nou anyen. Se nou k pou met tèt ansanm. Se nou k pou chita pou nou di oke nou batay twòp, nou goumen twòp, nou tire pye twòp, ann chita pou nou rezoud pwoblèm peyi. Men lè w ap mache pale, ap di wich, lòt la gen tò, se li k fè sesi, se li k fè sela. Lè moun ou te pot plent lan kontra lòt la, lòt la di w se pa mwen menm se li. Men c'est quoi l'histoire? Nou e granmoun nou ye, nou pa timoun piti. E 100 landjyèz la ki, 100 pye lejè a k nan nou konsa wi. Ebyen frè e sè byeneme, nou sonje deklarasyon Claude Joseph te fè lè Abinader te mande pou kominote entènasyonal la aji pi vit nan ka peyi Dayiti a. E Claude Joseph te raple l ke lakay ou gen ensekirite tou wi, menm si bagay la pa menm jan. Men, li te fè apèl tou avèk tou 2 gouvèneman pou mete tèt yo ansanm, yon fason pou kapab rezoud pwoblèm sa ki sou il la. Frè e sè byeneme, ebyen, pandan prezidan dominiken an, Luis Abinader, ap pran ti plezi li, wè sa m di w la, l ap fè syès, o o, telefòn li sone, lè l gade sa l wè, Li wè son plis 509 ki monte l di, Kè sa? Kè sa k rele m nan? Piga se Claude Joseph non k ap vin detrese bò tèt mwen ankò Jezi. Men n raple nou, imedyatman Claude Joseph te fin pran, te fin fè deklarasyon sa sou Twitter, rapidman divès manb nan gouvèneman Repiblik Dominikèn nan ta pral pran anpil desizyon pami yo, koupe tout viza etidyan. Donk, yo pral kòmanse ranmase moun voye Ayiti. Yo fè w konnen dosye imigrasyon yo pral sere sa pi rèd toujou. On moun ki ilegal p ap ka al lopital. Yo te menm di y ap fèmen fwontyè, etsetera. Hou! Lè PM Ariel reflechi, li di kèt mesye, m genlè p ap jwenn bannann a ze pou m manje ankò. Sa w tande a, li fè apèl ansanm avèk Abinader. Lè Abinader reponn telefòn nan, erezman se te premye minis peyi Dayiti a. Li fè, Oh! Primer ministro, dime, que pasa? Ariel di, Eskize m wi! Hum! M rele w pou n fè yon ti pale sou relasyon nou ant de peyi yo, w konnen. Bon, ou konnen lè w gen timoun dezòd, dèfwa timoun nan fè dezòd e ou antanke granmoun ki pou vini k pou aranje sa. Ak deklarasyon Claude Joseph te fè a, ti nonm sa, tank li pa tande, tank tèt li di, li pa respekte granmoun, ras Jovenel. Hum. Donk frè e sè byeneme, Ariel deklare li pa dakò ak okenn manifestasyon enpridan. Donk, deklarasyon Claude Joseph te fè a, se paske diplomat la pa pridan ki fè li te fè deklarasyon sa a. Sa w di tèt ou? Ala traka pou lave kay tè. Apati de deklarasyon sa, frè e sè, hum, si premye minis Ariel Henry te gen pouvwa pou l te kill Asalòs Claude Joseph, li t ap fè l. Men malerezman te gon dil politik ki te fèt avan menm Jovenel te mouri. Nou raple nou se te Claude Joseph ki te premye minis e Ariel potko menm nan pòs sa. Touswit aprè nou sonje lobo k te genyen, Ayiti te vin rive yon moman l gen 2 premye minis. Antouka, s on peyi k espesyal. Donk, si misye te gen pouvwa l t ap gentan voye ti konpè sa ale akoz de sa l al fè a. Humm. Pandan l ap prezante ekskiz li, ebyen frè e sè byeneme, li tou fwote bouch l atè tou. Li pwomèt Abinader derespektan sa p ap janm fèt ankò. P ap janm fèt ankò nan listwa. Kòm Abinader te mande pou kominote entènasyonal la aji vit nan ka Ayiti a, mwen menm tou m vle l, m vle pou kominote entènasyonal la degaje yo aji pi vit tou. Adje lavi sa, men mòd chèf nou ye wi. Atò, si misye ka kanpe l fè yon deklarasyon konsa. Atò, yo ap di m ou te pale a Badio m ap di manti. E vre ou te pale avè l vre wi. Donk, frè e sè byeneme, m ap poze tèt mwen kesyon, kilè n ap gon seri de dirijan k ap ka defann nou pou tout bon? E kòm rekonpans, frè e sè, li pral voye emisè Daniel Supplice an Repiblik Dominikèn pou al bobo pye Abinader. E bobo l pral bobo pye l pase ti konpè sa li te chèf deja. E n raple nou te gon lobo ki te pete, misye se pou Dominiken l te pran. Kilè n ap genyen yon seri de diplomat, kilè n ap gen yon seri de chèf, malgre nou ta nan nenpòt peyi sou latè, k ap gen ase de fòs pou l defann kòz nou tout bon vre? Lè yo pase dwa nou anba pye, èske yo ap kapab pou revandike? Hum! Antouka, kòm dan pouri gen fòs sou bannann mi frèzesè, nou p ap janm sispann pran move kou sa yo. Bon, kanta pou lapolis, si gen enstitisyon ki pi an dezòd frèzesè se yo. Anmali papa. Ayy! Tout sa k pa bon pou youn, pafwa, li konn bon pou yon lòt. Ebyen, nou raple nou nan jou ki sot pase yo la, te gen yon komisè bozè, ap fimen bòz pase dragon frèzesè. Bouch li nwa tankou bouch ti chen. Epi misye, wè sa m di w la, t ap fè de deklarasyon atèl pwen ekri Facebook a YouTube pou l bloke. Bon, jiska prezan m wè mesye ap twite toujou, m pa konn sa k pase. Genlè mesaj la pa rive. Donk, nou raple nou yo t ap pwonmennen, ranmase galon gaz pou pa dakò moun vann gaz nan lari. Pa gen pwoblèm. Men lè sa, ki sa nou te wè? Lapolis pa t nan lari ap chèche gaz. Lapolis pa t konn anba ponp ap batay. Non, non. Sa vle di lè yo te konn pran ti gaz la, yo te konn jere tèt yo. Bon, kòm etan done, komisè a nan fè foulay, yo voye l ale. Ebyen, touswit apre, yo pral ranplase l. Nou genyen enspektè jeneral lapolis la ki mete yon nòt deyò, li mete an gad tout polisye ki gen inifòm sou yo, ki pral poste anba yon ponp a yon galon nan men yo ap fè makak. Fò nou gen prestans, hein! Nou pa ka konsa. Fò nou yon ti jan enteresan, mesye. Nou pa ka inifòm epi nou nan woy woy n ap fwot a moun. Nou pa zuzu menm, non. Non, nou pa ka fon bagay konsa, fò n kenbe eskanp figi nou, menm si bagay la grav, menm si pa gen gaz, men fè sanblan. Oke, ti mesye. Ebyen, frèzesè, komisè gouvèneman tou p ap rete nan silans li, li pral mete yon nòt deyò tou. Kote ke li prezante konpliman li, e non sèlman sa tou, aji an kalite l pou l mete lòd. Li pase lòd a tout polisye, tout inite ki nan lapolis la san distenksyon, pou yo pran mezi, pou yo degaje yo prese prese, pou yo al chèche, idantifye, depiste tout sit stokaj. Men, kèl pleyonas! Sit stokaj pou yo al depiste. Men, sit stokaj yo, nou pa konn kote yo ye, frèzesè. Rare, tò, la nan Matisan. E la nou konnen yo ye. Bon, kisa komisè a vle di nou pa la, lè l di lapolis pou l al depiste? Men se kwa listwa? Tout sit stokaj pwodui petwolye yo an bon kreyòl, gaz. Frèzesè byeneme, yo prè pou yo pran mezi, e deja, l ap pran mezi kont tout moun ak tout pwopriyetè k ap fè move aksyon sa, vann gaz nan galon. Pou fini, komisè a rale dekrè 20 desanm 1946 la ki pini moun k ap fè mache nwè ak spekilasyon ilisit. Ala traka pou lave kay tè. Bon, mesye Jacques Lafontant, ou serye mesye Jacques? Qu'est-ce qu'on fait là mesye Jacques? Ou serye? Non, non, pa fè sa mesye Jacques. Ah bon? Lapolis pa an sekirite pou l fè travay se pou ap mande lapolis pou l al gade non chèche, depiste, idantifye. Fè respè w mesye Jacques, pa fè sa. Bon, frè e sè byeneme, talè, bon m di nou yon bagay. Komisè, ou pa menm bezwen fè tout efò sa. Bon m ba w enfòmasyon, bon m di w kote gaz yo ye. Nou pa ka fè wont sèvi kòlè. Tande byen komisè. Si w bezwen konn kote gaz la ye, fè yon kout pye Gran Ravin. La a, se pa ti galon jòn w ap jwenn ni doum, se gwo kamyon yo, men longè, plen gaz, w ap jwenn yo la komisè. Fè yon kout pye nan Vilaj de Dye tou komisè, w ap jwenn yo la. Bon mwen m tou di w kote yo ye. E pa ti galon non, ti kin jòn non, e pa ti doum non, gwo kamyon yo menm komisè. W ap jwenn yo la. E pa bliye tou, si w fon kout pye Fontamara, bon, pou m kapab byen eksplike w, pou w byen konprann tou, nan liy kote ti mesye yo ap fè sosyal la, jan nou konn di yo, mesye sa yo se de ajan kominotè, ou mèt tcheke la tou, w ap jwenn gaz komisè. Bon, pou w fini, kote w ap jwenn anpil doum, fon kout pye nan Site Plis komisè. La w ap jwenn anpil gaz komisè. La n ap jwenn gaz. Bon, mwen m tou di w kot lapolis pral chèche yo. Bon, kote bagay la grav toujou? Ah! Sa pi bon. Si w bezwen idantifye pi byen sit stokaj yo, fon kout pye Varreux. Fon pase nan baz G9. Fon pase nan baz 5 segonn. W ap jwenn yo la, komisè. Sispann fè wont sèvi kòlè. Mwen m p ap dakò. Nou konn kote mesye yo ye. E la se pa ti galon w ap jwenn. Wè sa m di w la se gwo baril, men gwosè, bay menm pa ka fèmen. Komisè, w ap jwenn anpil gaz, w ap plen plizyè kamyon pou soti pou vin bay pèp la. Pa vin fè wont sèvi kòlè la, m p ap aksepte. Zafè pran desizyon top polino, hein, pran, gad, met anpe nòt, m pa ka konprann nan figi moun. Fò n sispann ranse ansanm avèk popilasyon an, paske n konnen vrè pwoblèm nan, nou konn kote pou n ale, nou konn ki bò pou n voye lapolis. Nou konn sa pou nou fè pou n fè operasyon, pou n al pran gaz la pou n pote bay popilasyon an. Men lè w ap di m, w ap pwonmennen, kouri monte desann ap ranmase ti galon an. Humm. Desizyon top polino sa yo, sispann avè yo nan peyi a paske sa yo p ap kenbe. Donk, jan de dirijan sa yo, jan de moun sa yo k ap mete nòt sa yo deyò, jan n ap gade figi yo, On ekip dirijan made in bò katedral frèzesè, fòk nou kapab gade yo nan zye pou n di yo, non, nou pa ka fè pèp la sa. Sispann fè wont sèvi kòlè, jan m renmen l, jan m renmen di l tou, avan nou wè kon bagay pibliye, fimen depi nan aswè. Fòk nou fimen depi nan aswè, konsa nan demen maten, tèt nou ap deja klè. Klè kou dlo kòk, lè nou di yon bagay, l ap manyen respekte. Men nou pa ka fè moun bay sa, sa pa lojik. Bon, frèzesè byeneme, malgre bagay la difisil, men, m ap toujou gade lespwa paske bagay yo pa rete la, fòk sa chanje. Jan ti mizik la di l, genyen asirans pou tout moun ki nan Bondye, li vle. Lavi sa pa ka fè nou pè anyen Bagay sa yo se pou de jou yo egziste Men jaden an gen pou l vini se kle l Tout se man sa yo ki pa pwofite grandi Yon jou Bondye va vini pou l separe yo. Tout sa ki anpeche semans la pwogrese, li va mete dife sou yo. Fè mwen gras Senyè pou m bay bon livrè, ede m pou m toujou rete kote ou, awoze m Senyè ak Sentespri ou, bon move tan. Fè m bay bon fri e m p ap janm bliye parabòl talan yo. Ke sèvitè a li te pataje l an twa. Premye a te jwenn senk e li te fè yo tounen 10. Dezyèm nan te jwenn de e li te fè yo tounen kat. Twazyèm nan s on ènmi e pa l la te rete menm jan. Lè sèvitè a te vin kase tèt tounen, premye a te jwenn yon bon rekonpans nan men l. Dezyèm nan te vin parèt e l te satisfè. E twazyèm nan te soti wont. Fè mwen gras Senyè pou m bay bon livrè, ede m pou m toujou. bon move tan, fè m bay bon fri. Byenvini nan Ayiti, la Repiblik dè koken. Medam, matmwazèl e mesye, anpil nan nou konn tande non sa, Guy Malary. Guy Malary, wi, gen lise ki pote non, ayewopò Guy Malary, etsetera. Men anpil nan nou pa konn istwa mesye sa. Fò m di nou, Guy Malary se te yon minis de la jistis yo te asasine, malgre li te minis jistis, li pa janm jwenn jistis jiska jounen jodi a la, m ap eksplike w, hum, nou kapab wè depi nan tan lontan, lajistis t ap mande jistis. Hum! S on bagay konsa. Bon, siman w ap poze tèt ou kesyon, ki sa k te pase, kòman yo te arive asasinen l, bon m eksplike w. Ebyen nan dat ki te 14 oktòb 1993 la, m potko menm fèt alepòk, bon, papa m te ka potko menm kontra manman m tou pou m byen di nou. Guy Malary, minis lajistis ak sekirite nan peyi Dayiti, sou gouvèneman premye minis Robert Maval, yo asasinen li nan yon anbiskad nan Pòtoprens pandan kòtèj li te apèn ap kite ministè a. Moun ki te tire sou li a, se te yon kòmanndo. Depi nan tan pase yo frèzesè, te toujou gon dosye kòmanndo kòmanndo. E konprann byen, aprè lendepandans, lè yo pral touye Desalin, kwè m si w vle, si sa te pran anpil tan, yo t ap di w s on kòmanndo ki touye l. Ebyen frèzesè byeneme fò m di nou, Nan moman ke yo te touye minis jistis sa, yo te touye ni chofè a ansanm avèk gad di kò a. Ebyen, yo fè sa nan 14 oktòb, nan dat ki 28 oktòb la, CIA pral mete yon nòt deyò kote l pral akize 3 manb yon òganizasyon ki rele FRAPH, ki se Fon Revolisyonè pou Pwogrè Peyi Dayiti. Moun sa yo ki se Louis Jodel Chambelan, Emmanuel Constant di Constant Toto, ansanm avèk Gabriel Douzable. Non moun sa yo frèzesè, fò m di nou, yo te rankontre ansanm avèk yon militè ayisyen pou te planifye asasina Guy Malary. Hum! Kounya la a, siman w ap poze tèt ou kesyon, kisa lajistis te fè apre CIA fin mete nòt sa deyò? Hum! Nad marinad frèzesè, on pipirit pa pran kòd jiskaprezan. Hum! Donk, jounen jodi a, asasina prezidan Jovenel Moïse, se je wondje ki fè yo kenbe mèsenè yo nan prizon. E nou wè ki deklarasyon premye minis Ariel Henry te fè. Lè mèsenè, yo pa asasen, yo fè yo pase pou dè asasen. Donk, medam, matmwazèl e mesye, depi nan tan pase a, Pa t janm gon enstitisyon ki te fò vre tande. Okipe moun k ap di w se dènyeman la enstitisyon kraze. Depi 1900 jamè, bagay la te deja demonte deja. Oke! Bon, dosye lajistis la frè e sè byeneme, hum, s on kaskèt chinwa epi w tande yo ap pale w de demokrasi. Ò, san lajistis, pa gen demokrasi. Donk, jounen jodi a, hum, nou bezwen mete lajistis la sou pye. Pou ke nou kapab pale de demokrasi. Men lè w gon ekip jij kase fèy kouvri sa, Ayiti se la repiblik dè koken, nou poko konn kilè sa kapab chanje. Byenvini nan Ayiti peyi spesyal. Ayiti peyi spesyal, medam, matmwazèl e mesye, èske n sonje ti mizik sa a? Konbyen tan sa pwal chanje? Moun Kafou mache twòp a pye. Depi Matisan dedouble souple, se moun nan sid yo k afekte. Humm ala traka pou lave kay tè papa. Wè nan lane sa, èske nou raple nou nan ki lane mizik sa te fèt? Se te an 2003. Yo t ap mande chanjman frèzesè. Moun Matisan yo pa kapab. A chak fwa Matisan bloke se moun nan Sid ki sibi. Men, kilè n ap fin a dosye Matisan sa? Bon, esplike m frèzesè byeneme. Dosye gang nan Matisan te toujou la. Adje lavi sa o! Nou pèp ayisyen nou manje manje bliye wi. Epi jounen jodi a pou wè fig anpe lòt kap di w entèl, entèl, entèl ki fè tèl bagay. Tandi ke yo menm tou yo te la lè bagay la te kòmanse a wi. Yo te la wi, yo te fè pati de gouvènman, nou youn ap akize lòt. Nou youn ap di entèl ki pa bon, se li ki mete nou nan sitiyasyon, tandi ke se nou tout ki fè peyi a travay sa. Bann koken. Bon! Ayiti se peyi spesyal, ki vivra verra, ki moura kakara. Donk, peyi a nou bezwen moun ki konpetan ak moun ki onèt. Tou nèf. Batay pou kreye yon vrè Leta ki chita sou lalwa. San sa, nou fenk kare tonbe nan tchouboum. Ayiti, la République des coquins, qui vivra verra, qui mourra kakara. N ap fè plas a Vwadlamerik pou rès enfòmasyon nasyonal ak entènasyonal yo. Randevou kase nan yon ti tan ki pa two long. Mesdames, Messieurs, bonsoir. Ici Jacquelin Belizaire depi Studio 18 La Voix de l'Amérique nan Washington. Se yon plezi pou nou avè w. Kèk nan gran pwen k ap domine aktyalite Ayiti: kriz kabiran kontinye ap paralize fonksyonman enstitisyon peyi a, medya, lekòl, lopital ak bank elatriye. Epi konfli ayisyano-dominiken an, Premye Minis Ariel Henry chwazi sosyològ Daniel Supplice kòm emisè pou pale ak prezidan dominiken an, Luis Abinader. Etazini ouvè jodi lendi a 8 novanm nan pò, ayewopò ak fwontyè terès pou tout vwayajè ki totalman vaksinen kont Kovid 19 epi nan Nikaragwa, se prèske reyeleksyon Daniel Ortega apre li ranpòte 75 pousan vòt yo nan eleksyon prezidansyèl ki dewoule yè dimanch la, men deja gen kontestasyon e Lèzetazini deja fè menas pa rapò ak eleksyon oubyen rezilta preliminè yo. Medam, Mesye, bonswa yon lòt fwa ankò, byenveni nan premye soti Randevou Enfo pou semèn nan, se yon plezi kòm dabitid pou nou ansanm. Nou panse ke wikenn nan te bon e nou pral pase yon semèn daktyalite ansanm. Donk nou pral pale de dabò nou konnen ensekirite a kontinye ap domine aktyalite a an Ayiti, plizyè ka de kidnaping e asasinay e pandan se tan kriz pwodui petwolye yo enben li kontinye paralize fonksyonman enstitisyon prive e piblik. Renan Toussaint gen yon repòtaj depi Pòtoprens. Pwoblèm kabiran sa k ap taye banda ann Ayiti depi plizyè mwa gen ensidans trè grav sou lavi popilasyon ayisyèn nan, kote lopital leta kou prive pa fonksyone akoz yo pa jwenn pwodui sa. Pa egzanp, lopital Bèna Mez fèmen pòt li depi vandredi pase, lekòl ak inivèsite ap fonksyone o ralanti pandan gen kèk etablisman eskolè ki deja fèmen pòt yo, asosyasyon pwofesyonèl bank APB, chanje orè sèvis yo apati lendi 8 novanm 2021, bank yo fonksyone 3 jou pa semèn, lendi, mèkredi ak vandredi, soti 8 è 30 nan maten pou rive 2 zè aprè midi. Otèl ak sektè soutretans lan, izin, faktori yo ak divès lòt nan gwo difikilte tou akoz kriz petwolyè sa a, san n pa bliye stasyon radyo, televizyon, konpayi telefòn ak konpayi entènèt yo. Sendikalis Montès Joseph, ki se prezidan FUTRA, di kriz sa a afekte seryezman sektè transpò an komen an. Tout kous machin moute. Moun pa ka moute moto jounen jodi a. Men kisa w ka di avèk yon chofè moto? Kisa w ka di avèk yon chofè machin k ap achte galon gaz 3000 goud, 4000 goud, 2500 goud? Pa gen anyen w ka di. Dayè se responsablite Leta tou pou yo pran dè mezi pou yo rezoud pwoblèm nan, bay gaz la e pou pri machin nan retounen nan pri nòmal li. Bò kote pa l, Pierre Espérance, ki se direktè egzekitif Rezo Nasyonal k ap Defann Dwa Moun, rnddh, fè konnen yo menm tou afekte. Pa gen enstitisyon k ap fonksyone. Se ak gaz pou n fonksyone. Fò nou jwenn gaz pou nou mete nan dèlko nou. Fò nou jwenn gaz pou nou mete nan machin nou, nou pa fonksyone. Donk, sa vle di ou oblije ap regwoupe tout ansanm nan yon machin pou vin nan yon biwo. Epi, lè pou w ale, se yon lòt tèt chaje. Dèfwa, se yon woulib ou pran. Non, ou pa ka sikile. Pri tout pwodui ann Ayiti entansifye akoz rate kabiran an, otorite ayisyèn yo poko anonse okenn mezi nesesè pou regilarize sitiyasyon sa k ap agrave de jou an jou. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens. Mèsi Renan Toussaint. Tankou korespondan nou Renan Toussaint sot di l, enben gen plizyè estasyon radyo ak televizyon ki fèmen, dè konsè ki pa kapab emèt akoz pwoblèm kabiran, notamman nou resevwa yon nòt de radyo televizyon Karayib ki di apati de lendi 8 novanm nan, yo genyen yon arè, yo pran yon arè de travay akoz pwoblèm kabiran. Lòt pwen nan aktyalite a, chaje dafè AI Etazini an, diplomat Kenneth Merten fè yon rankont ak laprès vandredi ki sot pase la, lwen kamera, kote li antwot di, pwoblèm ayisyen, solisyon ayisyen. Korespondan nou Yves Manuel te patisipe nan rankont sa. Lèzetazini deklare li prè pou ede Ayiti sòti nan enpas li twouve l depi kèk tan. Sepandan, konsidere Ayiti se yon peyi souvren, Li di l pa gen ankenn entansyon pou foure bouch li nan zafè enteryè site an. Li ankouraje de preferans tout inisyativ ayisyen ki kapab mete peyi an sou vwa pwogrè ak devlopman dirab. Nou t ap site la pwopo chaje dafè Etazini an nan Pòtoprens, Kenneth Merten, pandan yon rankont ak laprès. Dapre tou, ke peyi Etazini se pi bon patnè pou Ayiti depi lontan lontan e nou pral kontinye rete konsa. Men sa fè mal ke sitiyasyon nan peyi e tan ke l ye. Men fòk nou travay ansanm pou rezoud sa. Ayisyen bezwen pran le leadership nan sa. Se yon Kenneth Merten vizibleman atriste ki konstate degradasyon sitiyasyon sosyopolitik peyi an. Pandan rankont sa, chaje dafè anbasad Etazini an nan Pòtoprens montre li optimis. Li site pou prèv rezilyans, kouraj ak detèminasyon pèp ayisyen an. Lèzetazini ankouraje tout inisyativ ki vize rezoud kriz ayisyèn nan yon lòt kote, deklare Kenneth Merten. N ap tande aktè yo, n ap pale ak tout moun pou nou kapab byen enfòme de sitiyasyon an yon fason pou n eksplike Washington sa k ta dwe fèt pou pèmèt sitiyasyon an debloke. Men diplomat ameriken an di l redoute yon sèl bagay, ke yo pa di Etazini ap fè enjerans. Nou pa vle yo akize nou de enjerans. Se pou sa nou ankouraje tout aktè pou yo mete tèt yo ansanm pou asire pwogrè peyi an, daprè ensistans mesye Merten ki di l swete konklizyon yon akò ayisyen yo menm fè pou pèp ayisyen an. N ap ankouraje yon solisyon ayisyen pou ayisyen yo. Pi lwen, anbasadè Merten anonse vizit nan peyi Dayiti soti 8 pou rive 10 novanm, sekretè deta adjwen nan zafè entènasyonal stipefyan ak aplikasyon lwa Todd Robinson. Nou pral asire ke li ka gen bon konesans la sitiyasyon a la polis ayisyèn, nan la seksyon jidisyè e osi sur le terrain e sitou nan pwen de vi sa peyi Etazini ka fè ansanm pou ede la polis ayisyèn. Pandan sejou li nan peyi Dayiti, Mesye Robinson ap gen pou l rankontre divès ofisyèl ayisyen pou diskite de sekirite ann Ayiti, daprè Kenneth Merten. Yves Manuel, depi Pòtoprens, pou Lavwadlamerik. Mèsi Yves Manuel. Donk mesye Todd Robinson ta sipoze rive jodi a, li gen lap pase 2 jou, donk 8 e 9, 8, 9 e 10 nan peyi Dayiti. Donk nap swiv pou ou e sejou sa, donk yon nouvo ofisyèl antre ankò nan peyi Dayiti toujou nan rechèch yon solisyon nan kriz ayisyèn nan. Pandansetan dosye konfli Ayiti Repiblik Dominikèn nan toujou nan aktyalite a, ansyen senatè Youri Latortue ki se lidè Ayiti an aksyon, li menm li presize li pa konprann chwa ke yo fè de Daniel Supplice kòm emisè pou al pale avèk prezidan dominiken an Luis Abinader e pandan ke li kritike gouvènman an plas la, Mesye Youri Latortue. Lesansyèl mwen kont premye minis ki nan okazyon sa a, daprè sa jounal dominiken di, k ap prezante eskiz li. Mwen panse ke gon pwoblèm ki poze, s on deklarasyon ki fèt sou kesyon sekirite. Mwen dakò ke kesyon sekiritè a, li pa poze menm jan an Ayiti ke Repiblik Dominikèn, paske an Ayiti, ou pa gen Leta, se yon dezòd total, yo pa kontwole anyen nan kesyon sekirite a, e pa gon plan sekirite. Sepandan, sa pa abilite prezidan dominiken an, Abinader, pou l di ke l ap koupe viza, li p ap renouvle viza etidyan. Stati etidyan yo nan tout peyi, mwen menm pèsonèlman m te etidye Ozetazini, m etidye Kanada, mwen te gen viza etidyan. E pa paske m te ayisyen ki fè m te gen viza, se paske m te gen jamayiken, non. Gon lwa ki detèmine depi w gen stati etidyan, epi yo ba w viza. E m pa kwè ke gen eskiz ki te prezante nan ka sa a. Okontrè, se prezidan dominiken an ki pou retire deklarasyon sa a e remete etidyan yo nan stati yo. Epi lè sa a, kesyon politik la, la regle yon lòt jan. Men w pa ka pran etidyan ayisyen yo paske gen yon deklarasyon ki fèt pou di sa. Toutfwa, ou swete ke Daniel Supplice kapab pote yon solisyon oubyen mete touch li nan konfli sa a ki genyen? Kèl solisyon kan ou gen yon eta akote a ki panse ke li siperyè? Kèl solisyon lè ke prezidan Abinader l ap itilize ka Ayiti a pou l ka parèt sou sèn entènasyonal la? Kèl solisyon lè ke nan rapò w yo ou pa genyen vrèman vizavi, ou gen yon moun k ap bese tèt li devan yon lòt prezidan ki vanse lwa? Kèl solisyon? Moi je vois pas de solution. Donk se te ansyen senatè Youri Latortue. Pandansetan, te gen anpil rimè ki t ap fè konprann ke enben, otorite dominikèn yo ta fèmen fwontyè a. Enben, tankou nou kapab wè l la, jodi a se mache ki fèt, mache binasyonal la ki fèt chak lendi. Donk nou kapab wè pakèt moun ki la, k ap achte, k ap antre sou fwontyè a, yo fè yon pakèt acha. Donk, sa vle di ke se pou konfime ke fwontyè a pa fèmen, se yon koutwazi Mon Premier TV ki te li menm te depeche l pou l al wè sa k ap pase sou fwontyè ayisyano-dominiken an. Donk, fwontyè a pa fèmen e jodi a se jou mache, nou kapab wè foul moun, foul moun, foul moun, e tankou kamera ap moutre nou li la, ki ale al achte an Repiblik Dominikèn. Donk nou di Mon Premier TV mèsi pou koutwazi sa. Epi lòt pwen nan aktyalite a, kèk pami Ayisyen Etazini te depòte deside yo menm retounen an Amerik di Sid. Yon repòtaj Sandra Lemaire. Yon gwoup Ayisyen Etazini depòte sou fwontyè li deside yo pa ka rete Ayiti, donk y ap reprann chemen Chili avèk Brezil. VOA Kreyòl te pale ak yon jèn gason ki deside kite Ayiti nan ayewopò Toussaint Louverture la nan Pòtoprens. M se Ludres Metellus e m depòte pou 26 out la ki sot pase a. Kounye a la m nan wout ankò pou m ka retounen ankò pou Brezil. Wi, ti tan m fè Ayiti a la, se tankou dizan m te fè m ap viv nan lanfè. Tèlman kondisyon de vi a pa bon. M vin Pòtoprens la se nèg pwovens m ye. Soti la rive la epi se enfòmasyon w ap mande pou kote, ki kote ki pi bon pou w ka pase. E lè w gade tout bagay Ayiti vrèman chè. W ap gade yon ti sak diri, m anvi manje diri isi m pa kapab, yon ti sak diri ap vann 600 dola. Kòman, kòman, kòman m ka manje yon diri isi? Men malgre lè m vin isi ke gras Bondye, m te travay, m te konn sere, ke m viv alèz e m viv byen. Etazini depòte plizyè milye migran ayisyen ki t ap chache travèse fwontyè li pataje avèk Meksik ilegalman. Pifò moun sa yo ki t ap viv Chili ak Brezil te kite Ayiti pou chache yon lavi miyò. Anpil nan yo toujou gen pwojè rive Ozetazini. M ap viv menm jan m te konn viv la, paske m te konn fè kòb e m te konn travay anpil. Etazini tiye rèv mwen e lavi pa fini e m ap kontinye travay toujou. Apati 8 novanm nan, Etazini soulaje restriksyon li pa rapò ak etranje ki vle vwayaje lakay li nan avyon oubyen pa fwontyè a. Li egzije pou tout moun sa yo vaksinen kont Kovid 19 epi gen viza pou vizite peyi a. Sandra Lemaire pou Lavwadlamerik, Washington. Mèsi Sandra Lemaire. Enben, rapidman, Sandra fè le pon pou n al rejwenn Jean Robert Philippe paske jodi a, ayewopò, pò terès Etazini yo resevwa plizyè milye vwayajè administrasyon an leve entèdiksyon vwayaj li te enpoze an mas 2020 an. Jean Robert Philippe, se yon gwo nouvèl, yon gwo nouvèl ki fè le tou medya entènasyonal yo, paske jodi a, Lèzetazini leve yon entèdiksyon ke li te pran depi nan mwad mas. Di nou plis non. Efektivman, se yon bon nouvèl pou vwayajè yo ki te gen lontan y ap tann depi yo pa t ka vwayaje akoz entèdiksyon ansyen administrasyon Donald Trump lan te enpoze pou te pwoteje peyi a kont pandemi kovid 19 la. Men se yon tèt chaje li ye tou pou imigrasyon amerikèn paske liy nan li 17 longè e pa sèlman nan pò, nan ayewopò yo, men nan pò dantre tankou Kanada avèk Meksik. Enben, genyen Konsèy Elektoral Siprèm nan ki genyen jiska 25 novanm pou l konfime venkè eleksyon jeneral ki dewoule yè dimanch la, donk ki te 7 novanm. Annatandan, Daniel Ortega li menm se li ki parèt kòm gayan eleksyon prezidansyèl yo puiske tankou Lyonel Desmarattes sot di l la, enben depi anvan eleksyon yo, enben mesye Ortega, prezidan Ortega te mete nan prizon tout moun ki te kapab bare l lawout pou reeleksyon l. Donk pandansetan Washington li menm move kon kong avèk anpil menas. Donk n ap swiv pou ou dosye sa ki nan men Lyonel Desmarattes. Ou toujou sou Lavwadlamerik N ap emèt depi Washington DC. Nou vle salye tout zanmi ki chwazi branche nan moman sa a, e ki te avè nou maten avèk Jean Robert Philippe, ki te sot talè a nan Facebook Live oubyen Facebook an dirèk e konnya ki avè nou. E nou salye Mon Premier TV ki li menm kolabore avèk nou nan pwogram sa. Nou pral nan yon lòt pwen nan aktyalite a, lidè pati politik Pitit Desalin, ansyen senatè Moïse Jean Charles resevwa pandan wikenn nan sa yo rele yon doktora honoris causa nan Inivèsite Miami. Jounalis Jimmy Jacques pale ak lidè pati Pitit Desalin nan. Ansyen senatè e kandida a la prezidans anba labanyè Pitit Desalin, Moïse Jean Charles, ap milite sou sèn politik Ayiti a depi lontan. Apa politik, li enplike nan aktivite imanitè nan peyi a. Nan wikenn pase a, li te nan Miami e li te chita avèk Lavwadlamerik pou pale sou rezondèt vizit li nan vil solèy la. Pa rapò travay yo enimere ke nou fè sou teren an, dimansyon entènasyonal nou, bagay n ap anonse ke yo menm k ap swiv nou de prè yo wè k ap rive yo, konpòteman nou, lè n te senatè, lè n te majistra, lè n te prezidan, vis prezidan Asosyasyon mondyal dè mè, lè ke nou te senatè de la repiblik, e aksyon nou poze anndan peyi an oubyen o nivo entènasyonal, e gon kantite jiri ki yo menm deside chita otou de non pa m, yo te chita sou anpil non, m kwè se yon gwo tit, e m ap di moun yo, se pa sèlman inivèsite sa a ki fè l, te gen 2 ki fè l deja nan lòt peyi, men ki pa fè anpil bri. Mesye Moïse, èske w gen paspò diplomatik? Si wi, di pèp la poukisa? Wi. Sa m etone. Depi lè yo te voye m chèche m kote m te ye Milo an, lè yo te bezwen lajan fon Petro Caribe an, Preval te prezidan, Chavez te di li pap bay Ayiti pwogram nan, paske lè l te fè koudeta a, Jean Bertrand Aristide pa te apiye l. Lè prezidan Preval wè pwogram nan enpòtan pou li, li voye chèche m nan nò kote m te ye an, Milo. E, pandan l voye chèche m nan, yo ban mwen avyon, m gen paspò diplomatik pou m al fè travay sa pou yo. E m konvenk prezidan Castro alepòk, ki konvenk Chavez. Se te bèl bagay. Tout moun te bat bravo. Dezyèmman, m te vin senatè de la Repiblik. M te gen paspò diplomatik. Lè manda m fini, m toujou vwayaje avèk paspò a. Ou sonje m te remèt tout bagay ki te nan men m yo, men yo te di m mèt kontinye vwayaje ak paspò a paske m te gen viza m sou li. Lè paspò sa fin fini, m renouvle l. M pa konprann poukisa gen pale. Moïse Jean Charles di nou tou rèv li pou jenès la se retire yo anba sa yo ye la a, retire yo anba ensekirite ekonomik e retire yo anba ensekirite politik. Se Jimmy Jacques pou Lavwadlamerik, Miami, Eta Florid. Mèsi Jimmy Jacques. Jimmy Jacques te pale avèk nou depi Florid e li te pale avèk ansyen senatè e lidè pati Pitit Desalin, Moïse Jean Charles ki li menm daprè anons ke l te fè l ap gen plizyè kote pou l ale, donk li te nan Miami e l ap gen tou pou l ale plizyè kote nan Amerik Latin nan daprè anons ke nou kapab li. Pandansetan genyen plizyè anons konsènan anbasad k ap fèmen, notamman nou konnen ke anbasad Bahamas fèmen, genyen tou anbasad Repiblik Dominikèn ki fèmen toujou pou kesyon ensekirite a e pandan wikenn nan gen plizyè ka de kidnaping. Nou pral pale de jistis kounye a paske genyen ansyen depite Arnel Belizaire ki te twouve l jodi a nan kou dapèl avèk tout lòt moun ke yo te arete yo pou pò dam ilegal. Epi nou gen sou plas korespondan nan Pòtoprens, Masado Vilmé. Masado Vilmé, n ap gade mesye yo k ap antre nan kou dapèl la. Di nou non, kisa k soti nan kou dapèl la? Èske jiskaprezan y ap tande yo toujou? Kon nou di Jacquelin Belizaire, konparativman avèk jou pase yo, ebyen dosye ansyen depite Arnel Belizaire li plede nòmalman nan kou dapèl jodi an. Men fòk nou di w aprè ke yo te fin plede dosye a, ebyen avoka Arnel Belizaire yo menm, yo te mande kou a yon men leve. Sa vle di ke yo te fè yon demann pou te kapab gen yon liberasyon pwovizwa pou mesye yo. Ebyen malerezman, aprè 20 minit ki te fin pase, ebyen kou dapèl li menm li rejte demann lan, lefè ke yo mande pou yo kontinye kont kontradika. etidye dosye a toujou paske yo manke byen enbi de dosye ansyen depite Arnel Belizaire ansanm avèk lòt moun ke yo te arete yo depi novanm 2019. E Masiado Vilmé nan lòt seyans yo, byen ke yo pa dewoule tankou sa ou di m la, e konn genyen prezans lidè politik, e m kapab wè ansyen senatè Youri Latortue. Èske èske gen lòt moun ki vin pote kole avèk ansyen depite Arnel Belizaire? Nou te kapab konstate te genyen ansyen depite Arodin Bien-Aimé, te genyen ansyen senatè Youri Latortue, se kèk pèsonalite politik ke nou menm nou kapab di nou te konstate pandan seyans la. Fòk nou di w ke nou pa t genyen aksè pou nou te antre nan sal kote seyans la t ap dewoule a. Men, tankou nou te di deja, se yon seyans kòmsi ki plede, ki plede konparativman avèk jou pase. Nou konnen premyè fwa yo te voye li a la uitèm, aprè, ebyen, pa t gen chans pou odisyon an te dewoule, men jodi a, tankou nou di li, ebyen, jij kou dapèl yo, yo menm, yo tande dosye a e yo rann yon òdonans. Òdonans yo rann nan se ke yo mande, yo rejte, yo rejte demann ke avoka Anel Belizaire ansanm avèk lòt moun yo te rann, te mande yo a. Donk pa gen okenn ensidan, nou Fòk nou di se daprè, se jisteman aprè deklarasyon mèt Arnel Remy ki fè pati de manm avoka, batri davoka ansyen depite Arnel Belizaire ansanm avèk lòt moun ke yo te arete yo a. Donk sa vle di se yonn nan ekip avoka defans yo ki fè nou konnen ke yo rejte demann yo a e y ap kontinye pwosè a. Wi. Donk yo pa di kilè y ap retounen ankò? Fòk nou di w ke pandan ke n ap pale ansanm avè w la, se kounye a ke y ap kite sal la, nou pa konnen, se premye avoka ki te gen chans sòti ke nou te gentan mande l kisa ki sòti nan òdonans lan, se li menm ki te deja di nou sa. Nou rete pou nou fouye plis pou nou konnen kilè ke yo voye odyans lan, pou kilè ankò yo voye l. Mèsi Masiado Vilmé. Masiado Vilmé se korespondan nou nan Pòtoprens ki twouve l aktyèlman la nan lakou kou dapèl la kote ke yo t ap tande ansyen depite Arnel Belizaire e nou sot tande sa l di, se ke 2 avoka defans la te fè yon rekèt pou yo ta bay mesye yon libète pwovizwa, yon demann ke yo rejte. Fò n di ke pwosè sa a antre nan mitan yon sitiyasyon politik kote ke gen anpil fanatik ansyen depite Arnel Belizaire ki konsidere ke li se yon prizonye politik e yonn nan egzijans ke y ap fè gouvènman an oubyen notamman kèk lidè politik y ap fè pou yo mande gouvènman an pou l lage moun yo konsidere kòm prizonye politik. Nou pratikman rive nan fen pwogram nan, se te yon plezi kòm dabitid pou n te sèvi w. Mèsi pou atansyon nou. Mèsi pou fidelite nou. Nou di tout moun ki te patisipe nan reyalizasyon pwogram nan yon gwo mèsi. E Sandra Lemaire, chèf sèvis la, Lionel Desmarattes, e Tony, Ben, Jean Robert Philippe, san bliye korespondan nou yo nan Pòtoprens, nou pa bliye Jimmy Jacques nan Miami, epi Renan Toussaint, Masiado Vilmé, Yves Manuel. Depi Washington, Studio 18, mwen se Jacquelin Belizaire k ap swete nou pase yon bòn fen de joune. Donk n ap kase randevou pou demen. Tchaw tchaw. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun. Non pa m se Fouco, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir, à la prochaine. Tchaw tchaw. Bizou bizou. One love. Pataje, kite on like, kòmante. M ranmase pakèt mwen, kòz abitan pa mize lavil. M prale, men m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Orevwa.